Hello, hello YouTube! Se Trey-Chance, kòm nou konnen l deja. Jodi an se 12 janvye. Nou jis ap fè yon videyo an memwa de tout moun ki te viktim oubyen ki te gen yon pwòch li ki te viktim 12 janvye. E ke sa rete nan kè tout Ayisyen, sitou moun ki te nan kapital la, ki t ap viv moman sa. Se yon moman ki te stresan. Menm jan ke tout frè nou yo, sè nou yo, nan lòt zòn oubyen nan zòn pa nou te viv li menm jan avè nou. Cholev. E jou sa rete nan memwa nou ke nou pap janm bliye. So, nou pèdi anpil frè, anpil sè. Sa vin rann koz nou toujou ap panse avè yo. Paske yo se kè nou, yo se nanm nou. So, yo ale, nou di ke Bondye resevwa yo, ke nanm yo repoze an pè. Bye. Wè, jou sa se yon jou ke nou pap janm bliye, jan William avèk Cholev sot di l lan. Jou sa make lavi tout moun. Jou sa, li te mete tout, anpil moun nan strès, ou ka konprann sa. 12 janvye 2010, 12 janvye 2020, sa fè egzakteman 10 an. Yon madi te 12 janvye 2010, a 4 è 53, Ayiti frape de yon tranbleman de tè de 7.3 sou echèl de Richter. E jou sa, pa t gen diferans ant gran nèg ni malere, paske yo tout te sou menm plas piblik la, yo tout t ap kenbe men, yo t ap kriye ansanm, yo t ap kriye ansanm. Pa t gen diferans ant gran chato e ti ajoupa, paske yo tout te atè plat. E 12 janvye sa, li fè anpil manman vin vèv, li fè anpil papa vin vèf, anpil timoun òfelen e kite anpil moun andikape. Ou ka pa andikape fizikman, men moralman ou andikape, paske depi ou te viv jou sa. E menm si se te yon moman tristès, se premye fwa nan vi m ke m te wè Ayisyen te ini. M pa t konn lòt la, m ba l le bra. M pa t konn lòt la, m manje avè l, m bwè avè l. Men malerezman, sa vin chanje aprè yon nonb de tan. Anpil timoun panse yo granmoun aprè 12 janvye paske yo t ap viv nan tant pou kò yo. Men se sa m ka di. Kouraj avèk tout fanmi ki te pèdi yon pwòch. Mwen menm m ka pa t pèdi yon pwòch, men m te gen zanmi m ki te viktim. Kouraj, kouraj. Men, nan moman sa kounye a fòk m poze kèlke kesyon. Paske sa vini m a lide pou m poze kèlke kesyon. Pou n gade de 12 janvye 2010 a 12 janvye 2020, kote nou ye? Si n ap pran yon ti parantèz de Wanda jounen jodi a, menm si se pa menm bagay lan, men yo ini fòs yo aprè sa k te fin pase a. Jounen jodi a, Wanda se yonn nan fòs ann Afrik, paske li gen anpil moun ki vizite l e ke se yon peyi ki yo respekte nan moman an. Ann poze kèlke kesyon. Nan tèt mwen, m toujou ap poze tèt mwen kesyon sa, m ap poze l avè nou tou. M di, èske se pa tout moun ki te pi bon yo ki moun? Poukisa m di sa? M di, èske se pa tout moun ki te konn priye vrèman pou Ayiti yo k mouri? Èske se pa tout moun ki ta pral vrèman bon politisyen ki ta pral ede peyi sa ki mouri? Paske, aprè 12 janvye 2010, nou vin pi mal ke jan n te ye a. Gen lòt kesyon pou n poze. Èske jiskaprezan, nou toujou ap bati bò ravin yo? Èske n respekte nòm konstriksyon yo? Èske nou pa just leve nou pran yon kote nou bati, nou fonde site, n fè tout sa n vle? Èske tout bagay sa yo chanje? Sèl sa m ap mande, m bezwen jwenn repons lan nan men nou menm k ap li kòmantè sa.